Byenvini nan Nasyon Kaj. Welcome to Kaj Nation. Bonjou, bonswa tout fanatik yo, se zanmi paw Angelo ki tounen nan kay la avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a, m pral pale de anpil bagay. M pral pale de pwodui ke m genyen, m pral pale de chanèl mwen an, m pral pale de anpil, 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 anpil bagay. Ya, avan menm nou kòmanse, n ap konn, nou konn bagay yo deja, m ap di mèsi dabò a tout fanatik mwen yo, tout moun ki toujou sipòte m yo, tout moun ki toujou ban m sipò, tout moun ki toujou la pou mwen, tout moun ki toujou kanpe pou mwen, tout moun ki toujou ap pataje videyo m, tout moun ki toujou wow. Guys, fòk nou ta wè kè m jan m kontan pou sa ke nou fè pou mwen. Paske tankou m te toujou di nou, san nou menm travay la pa ka fèt. San nou menm, m pap ka rive kote m ta dwe rive a. San nou menm travay la enposib. M ap di nou tout mèsi, mèsi, mèsi enfiniman pou lanmou sa, pou love sa ke n ap ban mwen an anglè, pou love sa ke n ap ban mwen ki pa janm sispann fini an. M ap di nou mèsi, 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 mèsi anpil, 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 anpil. Ya, pou ou menm k ap gade m premye fwa, ki poko abòne avèk chanèl la, ou sou chanèl Angelo Cage. Ou sou chanèl Angelo Cage. Si toutfwa ou ta gade m pou premye fwa. Si w poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w silvouplè, abòne avèk chanèl la, e pa bliye bay videyo a yon like. E pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye bay videyo a yon like, e pa bliye lè w fin gade videyo sa, pou kite yon kòmantè pou di kisa w panse. Paske m ta renmen ou fè pati fanmi an, pati nasyon Kaj la. M ta renmen w antre ladan pou wè kòman nou menm nou bay lanmou. Ya. Deja mwen di w mèsi deja pou sipò, mèsi deja pou atansyon, e mèsi dèske ou antre nan fanmi an. Mèsi anpil. Ya, jodi a la mwen vin pale de chanèl sa, chanèl Angelo Cage la. Chanèl Angelo Cage la se yon chanèl timoun pou m eksplike nou, se pa yon bagay kòmsi ofon m te kouri dèyè l avèk yon anvi vre. E m ap di mèsi ansanm avèk Nay ki te se roommate mwen ki te ban m konsèy pou chanèl sa. Kote l di, Angelo, bon, monchè ou se yon moun ki gen konesans, ou se yon moun ki gen sèvo menn. E menm jan gen lòt moun ki ka fè chanèl, ou menm tou, paske gen plizyè Ayisyen, gen plizyè, kòmsi anpil moun sou YouTube. A vle di, si anpil moun sou YouTube, sa vle di ou menm, m pa wè pou ki rezon kòmsi ou bay tèt ou limit. Li di, yo menn, ann kreye yon chanèl. Efektivman, nou te kreye chanèl la ansanm. Bon, pou le moman, m pa konnen si li toujou kontinye osinon si l rive, paske mwen menm m te toujou t ap travay, m pa janm moutre moun m ap travay, men m ap travay an silans. Se konsa m fonksyone. Sa vle di lè rezilta a tonbe boum, rezilta pozitif la tonbe, m pataje l. Se konsa m fè l. M moutre moun m ap dòmi, ou menm, ou panse ke m ap dòmi, mwen menm m ap travay. M ap di Nay mèsi, byenke nou pa pale, m ap di l mèsi. E m pa tande l, m ap di l mèsi anpil dèke li te mete ide sa nan tèt mwen kote ke m te vin kreye chanèl sa ki fè chanèl sa vin grandi. Jounen jodi a, nou vin arive chanèl la monetize. E m ap di mèsi a tout fanatik mwen yo ki toujou ban m sipò, Islande, anpi. E m ap di a moun tou ki toujou pataje videyo m yo. Menm lè se pa kòmsi se pa ak tout kè, se ak tout kè, osinon se pa, m pa bezwen konnen. Lesansyèl se ke ou te pataje videyo m nan. Mèsi anpil. M ap di mèsi anpil a Islande, m ap di mèsi anpil avèk Yves, Evens, ki nan KLM, m ap di l mèsi, ki te toujou poste videyo m yo. M sonje lè m ap fenk kòmanse, li toujou pataje, avrèdi sa k pou li a, mwen ba li l. Li toujou pataje videyo m yo, li toujou, gon fwa li te poste l sou paj li kote l di moun yo al sipòte. M te renmen jès la anpil, sa te, m te vrèman apresye sa. E mèsi pou tout lòt moun ki fè l yo tou, ke m pa sonje non yo, men nou tout, gon ti dam ki Chili, m ap di l mèsi pou sipò l, mèsi pou atansyon l, mèsi pou lanmou l. E m renmen nou anpil. M ap di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. Anpil. Mèsi moun tou ki pa abòne men ki toujou gade videyo m yo. Mèsi anpil, anpil, anpil. Ya, fè yon chanèl. Fè yon chanèl se pa yon bagay ki fasil mezanmi. Se pa yon bagay ki fasil ditou, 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 ditou pou fè yon chanèl. Fè yon chanèl. Fòk ou gen yon motiv, depi w pa gen motivasyon, ou p ap rive. Depi w pa gen motivasyon, ou p ap rive kote w pa vle. Paske se pa yon bagay ki fasil ditou, ditou, ditou. Se pa yon bagay ki fasil ditou. Anpil moun ap kouri fè, yo wè yon moun fè yon chanèl, yo pa konnen. Paske, sa ke pou anpil youtubè, m ta vle ke anpil youtubè kòmsi pa di moun, kòmsi debitan yo, beginner yo k ap vini an, kòman yon, kòmsi kreye yon chanèl, kòman l ye. Men ki sa w ap bezwen, men ki sa w ap bezwen pou ka elijib pou chèn ou an ka monetize. Se pa yon bagay ki fasil menm. Sitou, heure de vizyonman yo, watch hours yo. Se pa yon bagay ki fasil ditou. YouTube mande w 4000. Figire w ke ou menm ki fenk kreye chanèl sa, ki pa vrèman gen subscribers, ki pa menm vrèman gen abòne. 4000 sa, gen moun ki konn pran 5, gen moun ki konn pran 2 zan, 3 zan, 1 an, gen moun ki konn pran mwens, gen moun ki konn pran plis toujou, jiskaske ou rive 4000 sa. Men 4000 sa, m ap di, tankou m di, oparavan lè m te fenk kòmanse, m te vrèman pote neglijans, m te vrèman gen parès, m pa t vle kòmsi travay, travay. Men ofirammezi, m gen yon ti dam m te byen ansanm avè l, li di, E, Angelo, ale, ale, w ap rive, pa kanpe, mwen menm m p ap janm kanpe. Paske lè m vin arive vin gen 1000 abòne, m di si m arive gen 1000 abòne, m ka rive gen 4000 lan tou, right? Kounye a la, efektivman, m travay, m travay, m travay, m travay, jiskaske m rive 4000, jiskaske m rive 1000 abòne. Apre sa, m travay, m vin rive 4000, m vin gen 4000 watch hours. Ya, se konsa, chèn nan vin arive monetize. Pou moun chèn yo pa monetize yo. Depi w wè chèn ou pa monetize, se ke se yon bagay kòmsi sou YouTube wa gen divès kòmsi fason ki ka fè chanèl ou a pa monetize. Premyèman, lè travay yo pa pou ou, ou pran travay moun ou mete sou chanèl ou a, chanèl ou a p ap monetize. Depi chanèl ou a yo pote, yo kòmsi gen complaint pou chanèl ou a, chanèl ou a p ap monetize. Anpil gen lòt kritè toujou ki ka fè yon chanèl yon moun pa monetize. Mwen menm chanèl mwen an monetize pa menm 24 èdtan chanèl mwen an monetize kote lè m arive vin gen 4000 chanèl la monetize. Lè yon chanèl monetize that doesn't mean ke e menm kote a ou pral jwenn kòb non. Fò travay. Se fè videyo pou vin arive kòmsi grandi chanèl la pou fè kòb sou chanèl la. Monetizasyon vle di ke Apati de jodi a, kounye a nenpòt videyo ke w fè, videyo w te gen deja yo, videyo sa yo ap vin monetize, w ap fè kòb sou videyo sa yo. Se konsa monetizasyon ye. Se pa bagay ki fasil ditou, ditou, ditou. M pran, m te, m kwè m te kòmanse nan mwa out. M fè out, septanm, oktòb, novanm. Non, out, septanm, oktòb, novanm. M fè 4 mwa. M fè 4 mwa. Sa vle di m vin arive fè 4000 lan sou 4 mwa. Gen moun ki fè l sou 3 mwa, gen moun ki fè l sou 1 an, gen moun ki fè l sou 2 zan. Ebyen an gwo se konsa. Ebyen mwen vin rantre m nan biznis lan kounya la. Paske nan lavi m vin aprann, yo toujou di w, si w pral atann se moun ki pral ba w bourad pou w avanse, ou deja chita kote w ye a. Paske moun pa ede moun vre. Paske m sonje lè m t ap fenk kreye chanèl la, lè m t ap fenk kreye chanèl la, m te bezwen yon sipò anpil pou m te kòmanse. M te panse se te sèl fason pou m te ka rive fè 4000 lan. M panse se te sèl fason si m pase pa moun, m ap ka rive. Ebyen, lè m vin antre nan mouvman, m vin konnen afè bagay YouTube la, ou pa bezwen moun vrèman pou w rive. Paske sèl moun, sitou YouTubè yo, se pa moun vrèman k pral ede w vre. Paske yo toujou kòmsi nan konpetisyon, yo pa vle kòmsi pou yo bagay ou, pou vin arive. Mwen menm, m se yon moun ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman se yon moun ki ospitalye. M se yon moun ki toujou la pou m ede moun, m se yon moun toujou la pou m ba moun konsèy, m toujou se yon moun ki la pou m gide moun. Yon konsèy m ap ba nou, pa kite moun di ke nou pa ka fè. Pa kite moun di ke ou pa kapab. Ou pa dwe, ou pa ka fè sa, ou pa dwe sipoze fè sa. Depi w wè w vle yon bagay, go for it. Depi w vle yon bagay, ou gen yon motivasyon, ou vle fè l, ou gen kòmsi yon devouman pou fè l, se fè l, w ap rive. Paske si Bondye mete w pou kòmanse l, sèke l konnen ke w ka fini l. Pa tann sipò okenn moun. Paske moun ki konnen w, se pa yo vrèman ki pral sipòte w. Se sa k pa konnen w. Se moun ki pa konnen w ki sipòte w, vrèman. Tankou yon atis Nicki Minaj toujou di, E kòman l di pawòl la ankò? M pa sonje. Men se pa moun kòmsi, se pa moun ki konnen w vrèman ki pral sipòte w, se moun ki pa konnen w dèfwa ki plis sipòte w. E m ap di mèsi avèk kouraj mwen, mwen menm pèsonèlman ki te kòmsi di m vle fè sa, m anvi fè sa, m pral fè sa e m ap rive e definitivman premye sa e kòmsi m t ap pale avèk tèt mwen, tèt mwen te vin fè m di vin fè m konprann ke pa gen anyen ki enposib, pa gen anyen ke ou pa ka fè, pa gen anyen ke mwen menm pèsonèlman pa ka, pa gen anyen m vle fè pou m pa ka fè. Sa se sur et certain. Ya, chanèl sa, se yon chanèl, se yon chanèl travel li pral ye. A vle di yon chanèl de vwayaj. M se yon moun ki renmen vwayaj, vwayaje anpil. M renmen vwayaj. M renmen, se yon bagay m renmen anpil. M renmen nati, m renmen lè m ap vwayaje. M renmen, kòmsi, waw, nou pap ka imajine. Chanèl sa m jis m kreye l. Kòm nan moman an, opòtinite yo poko rive, m jis kòmsi fè ti aktivite sa yo sou chanèl la. Men lè kòmsi tout bagay vin grandi, chanèl la pral vin yon chanèl de vwayaj. Se premye ayisyen, m ta swete nou save videyo sa. Se premye ayisyen ki pral fè le tour du monde. Se premye ayisyen ki pral fè le tour du monde. Ebyen se sa, chanèl sa, chanèl sa, se sa chanèl la pral fè. Ebyen mezanmi, pou tout moun ki toujou la ap sipòte m yo, mwen di nou mèsi. Mwen di nou mèsi enfiniman. E pa sispann sipòte m, pa sispann pataje videyo m, pa sispann ban m like, pa sispann ban m paske m konnen ke n ap rive. E m ap di mèsi a yon zanmi tou ki Kanada, ki te toujou ede m, ki te toujou la pou mwen, ki te toujou Yo, m sonje m kanpe. Misye di, yo menn, fò pa kanpe menn. Se pa yon moun m konnen fizikman. Se yon moun nou konnen nan telefòn. Li di, yo, pa kanpe, m ap ba w boustè menn, kontinye paske m konnen w kapab. Efektivman, se li menm ki te motive m vin arive, vin rive fè tout sa w wè kounye jounen jodi a m vin, chanèl mwen vin monetize, se li menm ki te ban m yon bouwad. Epi se lòt eleman an tou Nice, se yon moun ki pa pè. Se yon moun, pa ba l presyon. Sa w vle a l ap fè. Ki pa pè kòmsi sa w vle a ou te mèt fè sa w vle, l ap fè sa l vle fè. Se pa yon moun ki vrèman ki mache sou titèl moun. Se pa yon moun vrèman ki vrèman e panse ke ou pral bagay li. E m te fèmen pou biznis, m te fèmen pou biznis, kounya la mwen ouvè pou biznis. Mwen ouvè pou biznis kounya. Yon moun ki ta vle m jwe nan yon feyton, nan yon fim ou nan keseswa sa l ta ye a, w ap ka kontakte m. M te fèmen, gen moun ki te kontakte m pou sa, pou m te jwe pou yo. M te di yo non, m te vin kanpe pou dè rezon pèsonèl, m te vin kanpe. Men kounya la m vin konprann game nan se biznis li ye, game nan se pa yon moun yo pa pral sipòte w vre. Se mwen menm, tankou lè m ap sipòte moun, m sipòte moun, m pa pè kòmsi pou m ba moun enfòmasyon. Keseswa sa m ap fè, keseswa sa m ap antreprann biznis, nenpòt sa l ta ye a pou m ba moun esplikasyon, pou m di konsa, men kisa w dwe sipoze. M se yon moun, yo, I feel like, M santi m ouvè lè m ap eksplike yon moun men yon bagay ou ka fè. Paske gen moun ki pa konsa, gen moun ki p ap eksplike w men kòman pou fè, gen moun ki p ap ba w wout la, gen moun ki p ap di w men kote wout la ye. Y ap jis kite w la pou kase dan w pou yo ri w. Ebyen se konsa. Lè m vin aprann, game nan se biznis li ye, se biznis k ap fèt, m pa pral nan chita fè okenn bagay. Paske at the end of the day, moun w ap rann sèvis kòmsi ou ba yon kout men ou bagay la at the end of the day se moun sa k pral yo anyway bagay yo se biznis yo ye m pa kounya la time is money time is money yon moun ou bezwen m kòmsi jwe nan yon bagay pou ou nan yon fim kèlkonk nenpòt sa l ta ye a w ap kontakte m n ap pale n ap set up tout bagay n ap jiskaske pou m fè l. Se konsa bagay yo, kounye a bagay yo vire, se bagay yo se biznis. Kote m rive la a, se mwen, pèsonèl, premye aktè fim nan. Jiskaske m arive venkè, e mwen k batay, mwen k batay pou m rive la. Wi m jwenn pouch moun, men prensipal la, se mwen menm, se mwen menm. San mwen menm, pa t ap gen, m pa t ap arive kote m ye a la. San mwen menm, travay la pa t ap ka fèt. Se konsa, e m ap di tout moun mèsi. Epi tou, pou monetizasyon an, pou moun ki poko monetize, ki youtubè ki poko monetize yo, e travay, toujou travay, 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 travay jiskaske pou n arive. Paske, mwen menm, tankou m di nou an, chanèl mwen an pa pran, pa menm pran 24 èdtan menm, YouTube apwouve l, paske se travay mwen ki sou chanèl la, se pa travay moun, se pa travay moun mwen pran, se pwòp travay mwen mwen pran pou m bagay chanèl la. Ya. Vire nan biznis mwen. Nou konnen nou tout, nou tout konnen m gen André Store. André Store, pou yon moun ki Santiago, Repiblik Dominikèn, ki ta vle e kòmsi gen yon bon kas, yon bon kas nòmal, yon bon kas ki anfòm, yon bon kas ki gen fingerprint, sa vle di avèk dwèt ou ka fèmen l, avèk dwèt ou ka ouvè l, avèk dwèt ou ba l volim, avèk dwèt ou ba l tout bagay, ou kapab kontakte m. Kontakte m, ale sou paj mwen. Ale sou paj mwen. Paj Facebook e YouTube sa. YouTube sa m fè yon paj Facebook pou li ki rele Angelo Cash. Angelo Cash la, w ap prale sou li, w ap wè tout atik ke mwen genyen ki disponib yo. Si tout fwa ou bezwen yonn, ou nan Santiago, Repiblik Dominikèn, osinon Ayiti, ou kapab kontakte m mwen menm. M ap fè w jwenn pa w la. Nou gen kas, kas Bluetooth. Ya. Semèn pwochèn, m ap lage lòt bagay pou nou. Se sa m te vin pale avè nou. Se sa m vin bagay. Pa kite moun di nou ke nou p ap ka fè, ou pa ka fè sa. Toujou, pa kite moun ba nou defi. Paske vi a, tout sa yon moun ka fè, ou ka fè l tou. Se mete metriz pou fè sa ke moun di w pa ka fè a. Paske depi w kwè nan sa ke ou menm, depi w kwè w ap rive, w ap fè l. Se konsa bagay la ye, se konsa game nan ye. Pa kite moun ba nou limit, se konsa. E pa met espwa nou sou moun. Si n ap fè yon bagay, nou jis fè yon bagay, nou konnen nou reyalize sa n bezwen fè. Pa met espwa sou okenn moun. Nou ka bezwen yon moun kòmsi yon jou pou ki kòmsi gide nou sou yon bagay. Men met espwa nou sou moun atèl kan ke se moun ki pral fè pou nou, non. Moun pa ede moun vre. Nou mèt kwè sa m di an. Moun pa ede moun. Moun pran avantaj sou moun. Men moun pa ede moun. Se konsa. Ya. Mèsi a nou tout. M ap di nou mèsi ou menm ki te pran tan ou ki gade videyo sa. E mèsi anpil, mèsi. Paske si w ka pran tan gade videyo jiska lafen, se paske ou renmen m, se paske ou te vle tande sa m ap bay la. Mwen di w mèsi. Mèsi ou menm, ou menm, ou menm, tout lòt moun k ap gade videyo sa. Ki, jodi a m te di fò m te fè videyo sa pou nou, pou m te pale de sa ansanm avè nou. Mèsi enfiniman. Si w potko like videyo a, like li. Si w potko abòne, abòne, paske gen lòt bagay k ap vini. Paske chanèl sa se yon chanèl ki pral grandi. Se yon chanèl ki pral gen anpil bagay ladan. Se yon chanèl, nou konnen, m pa yon moun ki bay manti. E m la m ap swiv tout moun ki kanpe avè m yo. E sonje m te di nou, moun, sonje lè m t ap fenk kòmanse chanèl sa, m te fè yon pwomès. Yon moun ki la avè m, ki kanpe avè m depi dès le début, moun sa, moun sa, l a prale ansanm avè m. Se sa m te pwomèt, ya. E kwa dòt? M pa kwè m gen lòt bagay m ap di. M ap di mèsi a nou tout. Mèsi. Like videyo a. Pa bliye pataje l avèk zanmi w pou yo vin abòne avèk chanèl la, paske chanèl la se pa sa, chanèl la pou le moman la n ap fè ti aktivite sa yo, ti aktivite si m ap soti, m ap fè ti vlog pou nou, m ap fè ti prank pou nou, m ap fè lòt bagay pou nou, m ap fè nenpòt bagay. E kòmsi lide m frape sou yo, m ap fè yo, m ap poste yo sou chanèl la. Men pi devan chanèl la pral e konvèti an chanèl kòmsi travel, yon chanèl de vwayaj l ap ye. Sa se sur et certain, se yon chanèl de vwayaj l ap ye. Ya, tankou m di nou, yon moun ki bezwen m, pou ki jwe nan fim pou yo, biznis lan ouvè, m te fèmen, m te fèmen tout appointment, tout bagay nèt. Ebyen, yon moun ki bezwen m jwe nan yon fim pou li, yon moun ki bezwen m jwe nan kèlkeswa sa l ta ye a, e ak pou li, m pa gen pwoblèm, ou kapab kontakte m, w ap fè tout kondisyon yo avè m, pou tout kondisyon reyini, epi m ap frape pou ou. Pa gen pwoblèm, ba yo biznis yo ye tan, bagay sa yo, biznis, paske san biznis, nou konnen yon moun pa pral pèdi tan, yon moun ou bezwen, nenpòt sa w ta bezwen an, kontakte m. E ou bezwen kay mwen tou pou fè yon feyton, w ap annik di m. M ap bagay li, n ap konkli tout bagay, m ap di w men bagay, jiskaske tout kondisyon reyini epi tou frape. Se sa l ye. M pa gen pwoblèm. Bagay yo se biznis yo ye, se klè. M kwè tout moun konprann, m pa gen pwoblèm avèk okenn moun, se jis m vin eksplike kòman mwen menm pèsonèlman, mwen vin arive reyisi nan, m vin arive kòmsi vin, chèn sa vin arive monetize. Se pa kòmsi se moun ki ban m, wi moun ban m push, men premyè kòmsi e prensipal la, se mwen menm. Se mwen menm ki fè tèt mwen rive kote l rive a la, san moun ki sipòte m yo tou. M gen fanatik la ki kenbe m tight a. Nenpòt lè m poste yon videyo, yo toujou gade, yo toujou bagay. Se sa m renmen avè yo, m gen yon fanatik ki solid. Menm lè yo pa anpil, men yo solid anpil, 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 anpil. Ya. Tout moun konnen m renmen mare tèt. Mouchwa sa ki nan tèt mwen an la, se Africa. South Africa. Ya, se li menm ki nan tèt mwen la. M toujou achte mouchwa, paske m renmen, m renmen. M se yon moun, m se yon, e, m pa, m se Ayisyen, se la m fèt, se peyi m, men m se yon moun ki, kòmsi m se yon sitwayen mondyal, sa vle di m pa gen yon nasyonalite espesifikman, sa vle di m renmen tout peyi, m pa gen pwoblèm avèk okenn peyi, m renmen tout peyi. Sèl sa, rasis, m pa renmen rasis. Non, rasis non. Paske nou tout se yonn, nou tout se yon sèl, nou tout, keseswa kote ou wouj, ou te nwa, ou te blan, ou te se nenpòt sa w ta ye a, nou tout gen yon sèl bagay k ap koule nan venn nou, se yon san wouj. Pa gen okenn lòt nasyon ki gen ni san vèt, ni san ble, ni san, nou tout gen yon sèl bagay la, wouj, yon san wouj k ap koule nan venn nou. Ou menm ou ka wè w diferan de yon lòt, lòt ka wè diferan de yon lòt, men bon nan je Bondye nou tout se yon sèl. Pa gen nou youn ki plis pase lòt, se sa. Ebyen ok, mèsi anpil, mèsi, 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 mèsi. Mwen renmen nou tout. E m p ap janm sispann renmen nou. Se te Angelo ki t avè n. Bye.